Baptiste avèk tout lòt ekip RDNP ki, dans un premier temps, jou madi 12 me 2020 an, yo fè yon nòt, yo rann yon nòt piblik, yon nòt solidarite avèk rnddh pou kondane atak ki fèt sou lokal rnddh nan nwit dimanch 10 pou rive 11 me 2020 an. Donk, nou menm nan rnddh, nou te deja pale de atak sa e nou kondane yo. E nou di yo mèsi pou solidarite a, e paske rnddh se yon òganizasyon k ap fè pwomosyon edikasyon e avèk obsèvasyon dwa moun. E n ap travay, n ap batay pou sosyete a chita sou eta de dwa. N ap batay kont enpinite avèk kòripsyon. N ap batay pou enstitisyon kle Leta yo kapab fè travay yo avèk tout endepandans yo. E nan sans sa, nou toujou di li, ki sa ki dwe gide yon otorite nan kad travay li, se lalwa. E tout sa otorite ap fè e andeyò lalwa, enben nou menm n ap kanpe an kwa e devan yo. E se pa nou menm tou nan rnddh ki pou louvri pòt bay otorite pou vyole lalwa. Nou konn dwa nou, n ap defann dwa nou, e lè yo vle vyole dwa nou, enben nou menm n ap kanpe pou nou defann li. Donk, gen kòlèg mwen, Rosy Auguste, ki se responsab pwogram nan rnddh, ki resevwa delegasyon ansanm avèk mwen. E donk, nou di mèsi pou solidarite. Solidarite a vo sa l vo. E lè m di li vo sa l vo, paske lè yon moun, yon enstitisyon tankou rnddh, ki ap fè tout travay sa a anndan peyi a, e lè kounye a enstitisyon sa a ap resevwa menas, entimidasyon e atak, donk li enpòtan ke sosyete a konprann sa. E solidarite a, se pa yon bagay ke w al chèche, se vini l vini e nou di nou apresye sa anpil. Mesye Espérance, poukisa tout atak sa yo kont rnddh, yo pale de atak ki te fèt sou lokal la, gen manda kont yon kad nan rnddh, kòman ou entèprete sitiyasyon sa yo? Bon, premye bagay, lè n ap pale de kesyon manda, se ta yon avi de rechèch abitrè, ilegal ke ULCC mete dèyè yon administratris nou ki pa gen okenn rapò avèk ULCC, ki pa yon ajan fonksyon piblik, ki pa nan anyen, se yon zak gwo ponyèt, abitrè, e nou atake sa, e rnddh fè, atravè avoka li, fè yon aksyon an destitisyon kont moun ki pran mezi sa yo, ki poze zak abitrè yo. Nou menm nou konn dwa nou, nou konn defann dwa nou, e nou konn sa pou nou fè pou nou defann dwa nou, e nou prale jiskobou. Poukisa tout atak sa yo? Ebyen, rnddh se yon òganizasyon ki la, e nou se zye avèk zòrèy popilasyon an, tout moun konnen travay nou e anndan peyi a, nou batay pou fè respekte dwa moun, nou batay pou ranfòse enstitisyon yo, nou batay kont enpinite, nou batay tou lè nou wè gen konivans ant otorite leta avèk bandi, avèk gang, e nou di ke leta fòk li ranfòse enstitisyon yo, e nou wè ke tout apranti diktatè, moun ki gen nostalji nan tèt yo, yo wè fòk yo ta elimine, efase rnddh. Li enposib. E rnddh gen twòp rasin nan peyi a, e nan sosyete a, nan mond lan, enben, nou pa pitimi san gadò. Gen enfòmasyon ki ta di bò kote pouvwa kòmkwa yo ta repwoche rnddh ta bout ke operasyon ki te dwe fèt nan Vilaj de Dye oubyen nan lòt katye. E se pwoblèm sa yo ta gen avèk. Bon, m pa konnen ki motivasyon ki dèyè moun yo ki vin atake lokal non. Sof ke sa nou kapab di operasyon e ou pale de Vilaj de Dye, Ayiti pa fè zam ni minisyon. Zam yo gon kote yo antre. Yo antre nan pò yo, e nan fwontyè yo, nan ayewopò yo, e pa gen dispozisyon ki pran pou bloke kesyon zam fann fwa, zam ilegal k ap antre anndan peyi a. Zam bandi yo pa janm bèbè, yo toujou jwenn minisyon. E nou panse ke li enpòtan pou yo dezame gang yo, tout gang, gang nan Vilaj de Dye ki enplike nan kesyon kidnaping, m pa menm bezwen di nou kisa, ki dega kidnaping nan fè nan sosyete a, nou konnen sa l ye. E nou kapab di, nou konstate depi kòmansman mwa mas, avan kovid 19 la te rive ann Ayiti, genyen yon efò ki fèt nan kesyon kidnaping nan, nou wè l bese konsiderableman, men ensekirite a toujou la. E nou te gen bon jan enfòmasyon kote ke se bandi yo ta pral pran pou al atake bandi. Nou pa ka aksepte sa. E nou kwè ke moun Vilaj de Dye yo, se pa yo menm ki met tèt yo nan sitiyasyon sa a. E donk, moun y ap viv anba yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil, fò y al deloje gang yo. Menm jan tou, fòk yo dezame gang Baz Pilat, Gran Ravin, Site Solèy, tout kote yo ye. Men, ou pa kapab pran bandi pou al dezame bandi. E dezameman an, li dwe fèt nan mete bon jan sèvis ransèyman, kote ke nan popilasyon ap rantre avèk sèvis ransèyman ou, e ou konnen aktivite, m ap pale otorite yo, aktivite bandi yo, gang ap fè, epi ou fè filati, sa vle di ke ou chèche kote yo ye, ou izole yo, ou bare yo, epi ou arete yo. Men si kounye a, otorite yo ale nan yon zòn e al tire, e sou pretèks ke yo pral dezame bandi, bandi yo, sa yo pral fè, yo pral pran timoun yo, fanm yo, moun ki pi vilnerab yo mete devan yo e se yo menm ki ap viktim. Donk se estrateji, menm jan otorite yo jwenn yon estrateji pou yo frennen tout kidnaping sa, tout moun sa yo ki yo t ap antre avè yo nan Vilaj de Dye, men fòk yo fè l tou e pou yo ale nan Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, pou yo pran Babekyou, Jimmy Cherizier, ki enplike deja nan 6 masak anndan peyi a depi 2017, fò yo fè l tou pou Baz Pilat, tout lòt gang yo, paske ou konnen ke bandi yo pa gen anyen ou kapab fè avè l. Men, an menm tan, nou konnen ke yo pa ka dezame tout yon sèl kou, paske polis la pa byen ekipe pou sa, yo pa gen mwayen pou sa, men gon travay ki pou kòmanse, e se rantre nan zòn yo, nan katye yo, e jwenn moun k ap ba w enfòmasyon, ki ap ba w enfòmasyon sou aktivite rantre sòti bandi yo, epi konsa y ap kaptire yo, y ap pran yo, san pa gen domaj kolateral. Sa fè konbyen atak rnddh sibi? Nou pa ka konte. Anpil. Yo tire sou nou, yo voye anvlòp avèk bal. Nou pa ka konte. Anvlòp avèk poud. Anvlòp avèk poud. Sèl sa m kapab di, nou te pran yon ti, dènyè fwa yo te tire sou lokal nou, se te avril 2018, yo te pran yon ti brek pandan 2 zan. Men, pandan 2 zan sa a tou, te toujou gen menas ak entimidasyon. Men n ap kontinye. Wi, epi anplis kanmenm tou, sa n ka kanmenm di, se ke an avril 2018, lè yo te tire.